Lapè Bondye avèk ou, chè oditè, oditris. Mwen salye ou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se pwovizyon pou nanm ou ki rantre lakay ou. Nan kèlke minit sèlman, nou pral kouri pataje avèk ou yon pwovizyon ki va bon pou nanm ou. An nou li rapidman ansanm ak mwen dans le Psaume 119 verset 105. Kote ke li di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Kite m gentan pataje yon ti anekdòt ansanm avèk ou. M sonje m te gon w matant mwen ki rele Jinèt ki te mouri. E nan sware veye a ki t ap fèt Pòtoprens, papa m te bezwen nan menm lannwit lan al pote detwa bagay mete andeyò, paske kwake vèy la fèt Pòtoprens men se andeyò nou ta prale avèk kò a. Papa m konn kondi, li kapab dirije yon machin e li te genyen machin lan a dispozisyon li. Machin lan te rele l pa l chèmèt chèmètrès. Mesyedam, machin lan te an sante. Motè machin lan an sante. Machin lan se te yon Toyota 4Runner 4 pa 4. Li kapab pran mòn byen. Machin lan gen papye, l gen asirans. Men ou konn kisa k te anpeche papa m pran wout la? Machin lan pa t gen limyè. Sa vle di, san limyè ki pou klere papa m, li pa t kapab kondi machin lan, kwake machin lan se machin pa l. Ou menm tou zanmi m dan Lesenyè k ap koute m la, kwake kò w rele w pa w chèmèt chèmètrès, ou p ap kapab kondi l e dirije l san limyè. Wi, pandan lejou, papa m t ap fè tout wout byen lwen ak machin lan, men lannuit tonbe, li pa t kapab fon pa ak li, kwake li rele l pa l. Granmoun yo di kay koule twonpe solèy, men l pa kapab twonpe lapli. Wi, zanmi m, nan jou solèy leve yo, ou kapab viv san limyè Kris la, paske gen sante, gen paran yo ki la k ap pran swen w, bay ba w tout sa w bezwen. Wi, pandan jenès la, ou bèl fanm, ou bo gason, tout moun ap prè pou fè tout bagay pou ou paske w bèl. Men se nan jou solèy va pa leve yo, kote lè w rantre nan granmoun, se nan moman maladi yo, se nan moman kote ke paran yo ale kite w san yon bon fanmi konsekan ki va rele w di w fiyèl mwen, nyès mwen, neve m, kouzen m, kouzin mwen, manman w pa la, papa w pa la, men mwen menm mwen responsab ou. Wi, kounye a ou jèn, van yo poko kòmanse vante w, men se lè ou kòmanse mati, epi tout van lavi a pran vante kont ou menm. Lè kote ke tout move zespri nan fanmi ou yo leve kont ou, swa pou di w pap marye, swa pou di w pap anfante, swa pou di w pa fouti reyisi lavi w, swa pou di w se devan pòt kay moun wa leve chak jou san jamè posede kay pa w ou menm. Sa w va fè, frè m, sè m? Nan moman kote ke lè w diplome nan inivèsite a epi w rantre sou mache travay la e w pral fè fas ak de malveyan ki anime de yon santiman danimozite, pral bay tèt yo yon sèl e inik objektif ki se detwi w, fè fen avè w. Sa w va fè, zanmi m? Ou pral kay ougan, manbo. Se yo ankò ki voye sa k ap fè w la sou ou wi. Se kòmsi m ta di w, pandan w nan yon wout, yon moun sèvi w yon kout baton, epi kwake ou touche pa kout baton an, men w gen yon ti fòs sou ou toujou, ou kouri pou moun sila, epi pi devan, w al pran souf kay kiyès? Kay menm moun sa. Ou pote tèt ou ba l fin fè fen ansanm avèk ou. Otè a chante pou l di, M asire m nan Kris, mwen jwenn sekirite. M asire m nan Kris, sitiyasyon lavi m chanje. Ou bezwen Bondye, de sa lumière eklere lavi w. Pa mize sou desizyon sa a, pi bonè se granm maten. Rete avèk lapè e la gras de Dye. Se te avèk ou, pwovizyon pou nanm ou. Ke Bondye beni w. M ap kite w avèk chan sa, M asire m nan Kris, du Révérend Lochard Rémy. M asire nan Kris, mwen jwenn sekirite. M. Mwen jwenn sekirite.